Wi, ou bezwen moun nan, ma chérie. Etazini. Ok. Koze k gen isi? M pa bezwen moun ki vakabon. M chache yon moun ki poze. Ki pa tankou nan bagay vakabon. Ok. Ou bezwen nèg Etazini, èske ou menm ou santi ke ou gen ase de matirite, ou gen eksperyans pou jere yon relasyon long distans? Ah wi, paske m pa gen manman, m pa gen papa, sof ke se sèl yon matant, kouzin, tonton m gen. Non men se pa sa m mande w non ma chérie, ou genlè pa tande m twò byen. Koze k gen isi? Mwen di w èske ou kapab jere yon relasyon long distans? Wi. Ok. Mete kamera an kote fon ti bak e pou nou ka wè w de la tèt o pye. Ann ale. Menm ke pa anpil fon ti vire, ba nou yon ti viraj. Men ekoute, kote w soti nan Ayiti an? M soti Gonayiv. L ap chèche yon moun, men li pa bezwen moun Sendomeng ni Ayiti. Li bezwen moun presizeman ki Etazini. Si gen yon flannè Etazini ki anba live lan ki ta renmen pale ansanm avèk demwazèl la, pase nan demand lan pou nou silvouplè. N ap mete w sou ekran pou pale ansanm avèk li.